Abandonner ta vie, tes craintes et tes vœux à la grâce infinie du Souverain. Amen, amen, amen. Lui qui trace la route au monde comme au vent. Nul doute les pas de ses enfants, sans trop d'impatience, attends le jour, le jour de délivrance que Dieu. Alors, alors, plus de deuil, d'obscurité, tu verras l'allégresse, l'heureux pour la clarté. M pa konn konbyen nan nou ki vini dekouraje maten an. M pa konn konbyen tan w ap lapriyè, w ap mande Bondye yon kichòy, men w pa janm tande anyen nan men l. Ou lamante, ou priye, ou fè jèn, ou menm bay gwo ofrann, men w pa janm tande on mo nan bouch Seyè a. Ebyen, maten an mwen vin pale de fidelite Bondye. Pa gen anyen ke ou bezwen ke Seyè a pa ka fè. Pa gen anyen ke ou bezwen ke Bondye pa ka fè. Lè Bondye fin kreye syèl la ansanm avèk tè a, epi l di Adan ansanm avèk Èv, mwen ba w dominyon sou tout bèt ki sou latè. Non sèlman l ba l dominyon sou tout bèt ki sou latè, epi l di tout sa ki sou latè anba kontwòl ou. Sa vle di, maten an, mwen vin fè w konnen chanje taktik priyè w. Anpil fwa y ap di fò w gen yon vi de priyè. Men maten an, mwen vin di w, fò w gen yon atitid de priyè. Se vre, ou ka priye, men kisa lapriyè siyifi pou ou? E lè w antre nan liv Neyemi an, sitou nan premye chapit lan, nou wè ke gen yon nouvèl tèt chaje ke Neyemi tande. Neyemi ki gen anpil privilèj, ki ap travay ansanm avèk wa a. Sa vle di se yon moun ki gen bagay nan men l, ki ka manje, ki ka bwè. Si Neyemi ta vle di zafè ki gade rès yo, pa gen moun ki t ap ka di l anyen. E dayè, lè yon moun gen privilèj sa pou l ap travay ansanm avèk wa, ou ta di yon bagay mal de li, se tèt ou mete an je, e se fanmi w ou mete an je. Men lè Neyemi tande miray Jerizalèm nan, li kraze plat. Epi li menm l ap jwi, Li menm l ap manje, l ap bwè. Kè Neyemi kraze. Kè Neyemi kraze. E lè ou antre nan chapit premye a, ou wè ki priyè Neyemi li al adrese ansanm avèk Bondye. Neyemi pa di ann fè 3 semèn priyè non. Neyemi pa di ann fè 3 jou nou pa manje, nou pa bwè non. Bon, fò w konnen ke Neyemi se avèk wa l ap travay. Sa vle di ke se yon estratèj li ye. Lè Neyemi tande ke miray la kraze, priyè Neyemi fè an, li di, Seyè, men miray la kraze. Mwen pral kont wa a. Ou menm ki son de ren, ki son de kè, ki son de zo, al pale ansanm avèk wa a pou mwen. Epi men mwen menm, voye m al sèvi pèp mwen an. Kisa ke nou gen an Ayiti, nou ka konpare ansanm avèk miray lan? E kisa miray la te reprezante menm pou Jerizalèm? Pou ki rezon Neyemi te trakase konsa? Seyè, men pitit gason nan men w ki pral pale pou ou. M ap mande w, Seyè, pou w ka pale nan mwen. Ou konnen, bon Papa, mwen pa elokan ase. Ou menm, tout sa ke ou vle pou pitit ou yo tande, w a pale. E lè yo kite sal sa maten an, non sèlman yo va satisfè, men an menm tan tou kè yo va kontan, e yo va fikse zye yo sou ou pou yo ret tann ou, e lè w va retounen, lavi etènèl w a va ba yo kòm kado. Nan non Jezi nou priye ou. Amen. Kisa an Ayiti ke ou ka konpare ansanm avèk miray Jerizalèm nan? Ann di pa egzanp ou ta leve demen maten ou tande ke Sitadèl an Ayiti an li kraze. E ou konnen ke Sitadèl an Ayiti an se pi gwo fò ki genyen non sèlman nan Karayib lan, men nan tout Amerik lan. Èske ou konn pou ki rezon ke yo te bati miray, sitadèl lan? Sitadèl lan te bati, se paske yo konnen ke Fransè yo, yo ta fè alantou, yo te toujou vle pou yo vin reetabli esklavaj an Ayiti. So, lidè nou yo, yo di, bon, dèske nou konnen se sa ke blan fransè yo bezwen fè, kisa nou pral fè? Nou pral bati yon fò, se si an ka yo ta retounen, n ap jwenn yon kote pou nou al abrite. Non sèlman nou ka goumen ansanm avèk yo, men n ap gen manje ki anndan sitadèl la, menm lè nou ta fè 1 an, 2 zan, 3 zan, n ap toujou jwenn manje pou n goumen e n ap toujou jwenn katouch pou n goumen ansanm avèk yo. Amen. Sa se moun ki t ap panse. Epi ou leve ou tande bip! Sitadèl lan kraze. Kijan w ap reyaji? Hum? Kijan w ap reyaji? Se kòmsi se fyète w ki tou ale tou. Lè Neyemi tande ke miray lan kraze, e non sèlman miray lan kraze, men tout peyi ki alantou Izrayèl yo ap lave bouch sou Izrayèl. Epi Neyemi di, Seyè, m pral pale ansanm avèk wa a. Ou menm w a fè sa w vle fè a. On jou, pandan Neyemi leve, li pral pote sa l sipoze pote bay wa a. Wa a wè yon chagren nan vizaj Neyemi. Li di, men Neyemi, se premye fwa m wè w konsa. Ou toujou gen souri o lèv ou, pou ki rezon chagren pote w ale konsa? Neyemi di wa a, miray Jerizalèm nan, li kraze. E si m twouve favè nan zye w, kite m ale, al rebati miray la. Men priyè an wi. Men priyè Li pa t rele moun pou l te di n ap fè 3 jou priyè, ni n ap fè 3 semèn. Li di, Seyè, ban m favè, e Bondye ba l favè. Non sèlman wa a voye misye ale, wa a bay misye moun ki pou ba l sekirite. Wa a bay misye tout materyo ke l bezwen pou l al bati miray Jerizalèm nan. E lè w rive nan chapit 3, Neyemi rive, li jwenn ke ann Izrayèl, se tout koukouj klere pou je w. Miray la gen rezon kraze vre. Paske tèlman gen mechanste ann Izrayèl. Pi gran ap fè pi piti abi. Gen manje nan tanp lan, men moun ki deyò tanp lan ap mouri grangou. Vèv yo mizerab. Òfelen yo mizerab. Epi ou jwenn gwo prèt, gran prèt lan, ou jwenn sakrifikatè an, ou jwenn tout moun k ap travay nan tanp lan avèk gwo palto yo sou yo. Y ap byen manje, y ap byen bwè, pandan ke gen mechanste k ap fèt deyò tanp lan. Lè Neyemi rive ann Izrayèl, se kounye a Neyemi kriye. Se kounye a Neyemi l ap lamante nan pye Bondye. Pou ki rezon pèp chwazi an? Pèp ke Bondye chwazi pou reprezante l sou latè a, pou ki rezon se la ki gen plis mechanste? Neyemi wè sitiyasyon an, li pa di yon moun kisa l vin fè, epi l ap planifye. L ap planifye, l ap planifye. Epi Labib rakonte, Neyemi rele chèf yo. Li rele moun ki gen nan men yo. Li di, èske se pa Izrayelit ou ye? Pou ki rezon se yonn k ap touye lòt? Pou ki rezon se yonn k ap pran avantaj sou lòt? Se sa k fè miray lan kraze. Pèp la vin tèlman pran konsyans. Yo kriye avèk Neyemi. Yo lamante avèk Neyemi. Yonn padone peche lòt. Yonn padone lòt. Si sa te dwe l a 500 dola, li pa t ka peye l. Li di, frè m padone w, ou pa bezwen peye m ankò. Lapè retabli ann Izrayèl. Dèske vin gen lapè, sa vle di vin gen tèt ansanm. E kote ki gen tèt ansanm, sipoze gen lanmou, gen vizyon. Kounye a, yo pa pè ènmi ki t ap atake yo a. Yo pa pè moun ki t ap ba yo defi a. Yo pa pè moun ki t ap pale Bondye Izrayelit lan mal lan, paske yo gentan konnen ki kapasite Bondye. Si Bondye ka retabli lapè ann Izrayèl, ki sa l pa ka fè? E nou menm Ayisyen, depi 1806, peyi an chire nan men nou. Papa nasyon an, ki fè 13 an ap goumen avèk kolon fransè yo, de 1791 a 1804, 13 an! 13 an! Li pa ka wè madanm li, li pa ka wè pitit li. L ap goumen nan, l ap dòmi nan raje. Petèt gendwa se zèb li manje pou l ka ba w endepandans. Epi se menm ou menm ankò ki pete fyèl li. Epi w ta vle pou Bondye kanpe, li pa di anyen. Twòp mechanste nan mitan nou. Si se Franse yo te touye Desalin, m pa t ap gen twòp pwoblèm avèk sa. Paske m ta di l touye twòp Franse, yo tire revanch sou li. Men tankou David di, se menm moun m ap priye ansanm avèk yo an, wi. Se menm moun m ap manje ansanm avèk yo an, wi. Se yo menm, wi, k ap toupizi m konsa. Ebyen, de 1806 a nos jours, peyi an fini. Pafwa, ou poko rive yon kote pou ou wont pou di ou Ayisyen. Sa w ka di lòt nasyon, m se premye pèp nwa endepandan. Men, kisa l fè pou ou? Kot endepandans ou an? Gade seri jèn gason, vi yo ap gaspiye maten, midi, swa. Kote lidè nou yo? Pa sèlman moun ki nan gouvènman an, men kote lidè legliz nou yo? Nou 52 pousan, wi. 52 pousan, wi, pou sektè pwotestan ann Ayiti an. Ou an majorite. 52 pousan sa, fò pitit ou pa ta tonbe nan delenkan. 52 pousan sa, fò pitit ou ta konn li, ta konn ekri pou l al sèvi sosyete a. Sa gouvènman an pa ka fè, ou ka fè. Paske nan Malachi 3, Bondye di w, pote dim avèk ofrann nan pou ka gen manje nan kay mwen. Se pa sèlman manje espirityèl, men manje kòporèl la tou. Lè vèv yo rantre anndan an, fò yo jwenn yon kichòy, wi. Lè òfelen yo rantre anndan an, fò yo jwenn yon kichòy, wi. Moun nan pa ka vin al legliz grangou pou tounen lakay li grangou, non. Sa vle di misyon an se vin leve men anlè senpleman, di Bondye bon. Ou lakay, ou pral lakay ou, ou pral ouvri frijidè, moun pral, ou pral byen manje, ou pral byen rann gaz. Nan demen si w ap leve, w ap gonfle. Epi lòt la ap rete mouri devan w. Epi w di w pral nan syèl. Anben, syèl sa se mache Kwabosal li ye. Kot misyon an? Kisa Neyemi te fè? Neyemi mete vi l an je. Neyemi rive ann Izrayèl, li pa pran nan presyon. Li di tout moun ki vanyan, tout moun ki dakò pou mouri, tout moun ki dakò pou non Bondye glorifye, vin jwenn mwen. Zam nan yon men, mòtye nan lòt men an, y ap travay, y ap pwoteje tèt yo an menm tan. Kisa w pa ka fè? Kisa ou menm ou pa ka fè? Kisa w pa ka fè? Labib di konsa ke Bondye kreye nou nan imaj li. Kisa sa vle di? Bondye kreye w nan imaj li. Èske se kò fizik lan ou genyen an ki vle di ke ou fèt nan imaj Bondye? Ou se kapasite ke Bondye mete anndan w pou kreye, pou panse, pou rasyonalize, epi pou w ka ede pwochen ki bò kote w. Anvan Bondye te kreye lèzòm, kisa l te fè? Kisa Bondye te fè? Èske l te jis kreye w epi l mete w, li di w degaje w? Ah. Sa vle di manje, manje fèt anvan w. Ou mèt voras, jan w voras, ou pa ka janm fin manje tout manje k sou latè. Ap gen pou ou, kite pou lòt tou. Bondye kreye manje a. Li kreye dlo. Li kreye pyebwa yo. Li kreye tout bagay pou ou. Epi l di w domine sou tout. Men gad on bon Bondye. Gad on bon Bondye! Men moun ki dirijan nou yo kounye a, yo ba w 1000 goud, yo fini ansanm avè w. Menm la devan Sendomeng, nan palman, konbyen palmantè ki ka reprezante nou? Konbyen palmantè ki ka al reprezante w la Sendomeng pou pa fè w wont? Se moun ki pi pa kalifye. Yo mete nan pozisyon, e se menm anndan legliz sa fèt. Fè moun sèvi rido pou yo bare moun ki kalifye. E se sa k fè nou wont tout kote nou pase. Neyemi, ki te nan yon bon pozisyon, yon bon djòb, li kite l pou l tounen nan peyi l, pou l al retabli lapè. M pa di ou menm pou kite isi pou al Ayiti. Anpil nan nou gen dwa grandi isi oswa fèt isi, nou pa menm konn Ayiti. Men nan kominote kote w ye a, kisa w fè? Pa tann se lè w al Ayiti pou w al fè yon bagay. Kòmanse fè yon bagay kounye a nan kominote kote w ye a. Ou wè panyòl yo, tout kote w rive, ou jwenn yon store, ou jwenn yon biznis. Si gon yon bagay ki pase la, yon tranblemanntè, gouvènman an, ou konnen, bon, nan peyi moun ou ye. Blan yo di y ap ede blan anvan. Panyòl yo, menm lè yo p ap manje gwo vyann, menm yon pòmdetè y ap jwenn kantmenm pou yo manje, pou jiskaske yo ba yo yon ti èd. Men ou menm, si yon bagay pase nan kominote w la, epi yo di yo p ap ba w èd, ou tou mouri. Ou pa planifye. Ou pa fè anyen. Men lè n di timoun yo, se yo menm ki fiti a. Kisa n kite pou yo? Ki eritaj n ap kite pou yo? Jis tankou vini bat men ankò menm jan epi ale. Epi menm nan konferans lan ou toujou esklav blan. Tout dim, ofrann w ap voye yo k ap jere l pou ou. Ou pa prepare yo pou yo vin prezidan konferans jeneral non. Prepare yo tou. Yo fèt nan peyi a. Y al lekòl nan peyi a. Brenn yo pa enferyè avèk brenn blan yo. Dayè se Ayisyen w ye. Ou entèlijan. Ou fò. Ou pa wè kisa yonn nan reprezantan jeneral konferans jeneral te vin di nan Plantation? Li di kominote ayisyen an se kilti ki pi pòv. Li sezi, li tande nou bay 31 milyon dola nan mwens ke 5 an. Men pou l di se kilti ki pi pòv. Li pa di youn nan kominote, gon diferans ki gen ant kominote e kilti. Epi nou kanpe, nou pran sa. N ap bay tout lajan sa, nou pa envesti anyen. Al nan tout legliz panyòl jou dimanch yo, ou jwenn yo gen yon lekòl nan legliz lan wi. Ou konn konbyen kòb gouvènman bay pou chak timoun pou al lekòl prive? 7000 dola. Gad de seri timoun ou gen la. Si gouvènman ta, ou ta jwenn 7000 pou tout sa yo la. Mezanmi. Menm lè l pa anpil, men w ka fè kichòy nan kominote w. Men migran yo ki te soti Meksik, yo rantre bò isi a, se anba pon y ap dòmi. Ou pa ka gen plis ke 40 an nan yon kominote pou pa gen anyen ki pou reprezante w. Ou pa achte anyen, ou pa bati anyen. Majorite Ayisyen ki nan Little Haiti, blan yo rantre, yo pran l nan men yo. Mwen, tout kote m rive, m di, Seyè, m ap pale. Si m pa janm pale ankò, men m te pale. Dayè, m pa tizè mikwo, m pa tizè pou preche maten, midi, swa. Se yon temwen mwen ye, kote m te ye anndan Site Solèy lan. Epi pou Bondye vin fè yon kout gidon pou l vin mete m la. So m tou pale. Si m pa ka pale ankò, ya di m te pale. Se Site Solèy m sòti wi. Papa m mouri lè m te gen katran. Manman m leve sis jèn gason anndan Site Solèy. N ap mache pye atè. Menm lekòl manman m pa t ka voye m. M antre isi a 16 an nan mwayen 2. Men kounye an la, san m pa fè djòlè, men m ap fè djòlè pou Bondye. Twa metriz. Twa metriz! E sa fè m di w entèlijan. Nan mwayen 2 wi. m antre isi, mete m deyò lekòl, m pa ka aprann anyen. Men Bondye, li leve m an dignite. Bondye ka leve w an dignite. Bondye ka leve w an dignite. Li bezwen moun ki pou pale pou li. Li bezwen moun ki te sòti, ki sòti ba pou vin di men sa Bondye ka fè. Kominote nou an, nou pa sèlman bezwen moun ki konn preche, nou bezwen moun ki konn panse. E lè y ap panse, pou yo pa panse pou tèt yo, ni pou pitit yo, ni pou madanm yo sèlman. Panse pou kominote a. Kot Sendomeng la k ap pase nou nan rizib maten, midi, swa? Ou fè 25 an w ap okipe yo. Kot ti Sendomeng la? E majorite moun ki Sendomeng k ap travay nan konstriksyon, se Ayisyen yo ye wi. Yo gen gwo aparèy, nou menm e zong nou nou genyen, e nou fè l pi byen pase yo wi. Si n te gen dirijan ki t ap panse, ala mèvèy nou t ap fè! Ala bèl bagay nou t ap fè! Yo t ap sispann di nou se peyi ki pi pòv. Menm anndan legliz yo derespekte w. Sa vle di w pa vo anyen kote w pase. Depi yo wè w, yo panse se mande w vin mande, oswa se plenyen w vin plenyen. E moun ki nan Bondye pa ka plenyen ni mande. Nou pa bezwen favè nan men lèzòm, paske n ap sèvi yon gwo Bondye. Kit ou gen marenn, oswa w pa gen marenn, kit ou gen parenn, oswa w pa gen parenn, depi w nan Bondye, ou ka fè de seri gran mèvèy. Kot ti Neyemi ki rive la ann Izrayèl pou yo pa t anglouti an? Kot ti Neyemi? Sanbala kanpe. Yo di miray sa p ap bati. Men la nan boul zye yo, miray la bati. E kisa miray la reprezante lè l bati? Gen de seri bagay ou fè, se pa pou ou sèlman, men se pou non Bondye glorifye. Ou pa ka tankou se ou k kretyen pou pi mizerab. Kijan y ap fè wè gwosè ponyèt Bondye w lan? E sa fè anpil moun pa vle antre anndan legliz wi. Paske nou plenyen twòp. Potko gen peche, Bondye di Adan ansanm avèk Èv, men pikwa, men ou, al travay. M sot nan yon fanmi, manman m fè 13 pitit, 12 gason, yon fi. Papa m te gentan gen yon pitit gason anvan manman, anvan l te marye avèk manman m. Sa vle di pou manman m mwen nimewo 12, papa m mwen nimewo 13. Nan nou tout lan, sèl mwen ki fini high school. Sèl mwen ki antre nan inivèsite. Men bagay yo pa dous. Pafwa m oblije, New York wi, m ap manje diri avèk spaghetti. M pa t kay manman m, m pa t kay papa m. Lè m vle al lekòl, ou konprann, m pa bezwen di tout bagay. Pa depi w pa kay manman w, ou pa kay papa w, ou p ap janm alèz jan w ta vle alèz lan. Li mèt yon bon frè, yon bon sè. Men lè yo gade yo wè yo pa t rive kote w vle rive a, Y ap vle bare w wi. Men, sonje sa Bondye di nan Jeremi premye vèsè 5, Anvan w te fèt, mwen te konnen w. Anvan w te fèt, mwen te. Mwen pa t sèlman konnen w, men m te chwazi w pou w ka vin yon pwofèt pou tout nasyon yo. Men kounye a m ap travay kòm chaplain nan Advent Health. Lè m ap preche, se pa blan sèlman m preche, men m jwenn moun ki soti nan tout nasyon. Lè m t ap travay ann Ayiti, lè blan vin nan misyon, gen youn ki te menm souflete m a dizan, nan pwòp peyi m, li soti Bèljik. Ou konnen nan kouri m dèyè sirèt, misye blaw! Paske m t al frape ak madanm ni. Ebyen, lè Bondye retire m a 16 an, m pa kache di w, m te toujou met nan tèt mwen, nenpòt lè l vin Ayiti, pou m te souflete l tou. Men Bondye fè misye gentan mouri, epi Bondye gentan pran kè m tou. 10 an! Nan peyi yo, yo pa fè l. Men nan peyi w, ou se bèt ki san mèt, yo fè sa yo vle ansanm avè w. Ebyen, men kote Bondye mete m, wi. Men kote Bondye mete m, wi. Kisa Bondye pa ka fè? Kisa Bondye pa ka fè? E pou Bondye mete m la, depi m piti Bondye oblije ap goumen pou mwen tou. Paske Satan sòti pou l manje m gwo vivan. Papa m fin mouri 3 novanm 88, yon mwa aprè m pral mouri dèyè l. Manman m kite zòn nan kote l te rete nan ri Sen Maten, l al rete yon lòt kote. Epi yon jou dimanch li leve, l al achte 2 poul pou l fè manje. Epi gen yon ti pitit ki pa, ki di, manmi, matant mwen di anvan ou touye poul yo, mete san an nan yon veso pou mèt san an vin reklame l. Manman m di al di matant ou poul yo se pou Jezi. San poul yo se pou Jezi. Manman m koupe kou poul, poul ap jigote, san simaye atè. Apre 5 minit ti pitit kouri di manmi, matant mwen di moun pa janm rantre nan zòn nan avèk timoun vivan pou soti avè l vivan. Manman m di al di matant ou nan non Jezi m antre avèk 6 e san prezans Bondye, on grenn cheve p ap sot nan tèt mwen sot tonbe atè. Aprè 2 semèn, m ap jwe ansanm avèk on ti kouzen m. M sot sou on kay 4 etaj, m sot tonbe anba. Men kisa Labib di w nan Sòm 91? Bondye bay zanj li yo lòd pou yo pote w, pote w nan pla men yo. Se dekwa pou pwent zòtèy ou pa menm frape nan yon wòch. Anndan ri Sen Maten, 89, 88, pikèt bwa te sipoze fini avè m. Dan wòch te sipoze fini avè m. Men m sot tonbe m pa menm grafonyen. Lè manman m desann, l al dèyè m, e tankou se manifestasyon ki te genyen. Yo di, madanm, kouri lopital avèk pitit ou an, ou pa konnen si l pa fraktire. Manman m di, men Bondye gentan fè l deja. Lè manman m kouri lopital avè m vre, tout sa yo fè, yo di, madanm, pitit ou an pa gen anyen. Men medikaman yo bay manman m pou l ban m. Medikaman an rete nan taksi an, m pa pran anyen. Men lè manbo an tande kisa ki pase, li gentan pran chèz ba l, li vin nan yon koridò, li vin chita pou l tande kilè Filemon mouri. Lè manman m rive nan koridò a, l wè manbo a chita, manman m mete m atè kounye an pou m kouri pase devan manbo a, pou manbo a ka wè pwisans Bondye. Manbo a oblije kanpe, di, madanm, ki moun ou ye? Kounye a manman m di, se pitit Bondye vivan m ye. On dezyèm fwa, madanm, ki moun ou ye? Manman m di, pitit Bondye vivan m ye. On twazyèm fwa, madanm, ki moun ou ye? Manman m di, ban m esplike w. Si se dyab m t ap sèvi, li t ap di m ke pitit ou an ta pral mouri wi, men m te nan vakans. M t ap dòmi, oswa m t ap fè tretman pou yon lòt moun. Aksepte Bondye. Aksepte Bondye. Epi manman m antre. Sa pase. Apre yon mwa, n pa janm tande ankò. Epi ti pitit la pase bò lakay la yon jou. Manman m di ti pitit lan, men m gen plis ke yon mwa m pa tande matant ou, sa k pase? Ti pitit lan di manman m, o, matant mwen, li fè plis ke yon mwa lopital, yè l mouri. Gen espedisyon yon moun fè dèyè w, li pa rantre, fò l soti, fò l tounen kote l te. Nan Jezi ti mari pap moute ti mari. Pa gen piyay pou moun k ap sèvi Bondye. L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent et il les arrache. Sa se pa moun ki gen bi priyè maten midi swa. Se moun ki dakò pou yo soufri. Tankou chantè a di, wout lavi se kou yon chemen, ladan l gen anpil danje. Li trè di, epi li fè nwa, li apik, epi l glise. Fòk nou veye a chak moman, si nou vle Fè chemen sa, se pou n jwenn yon moun kondwi nou. Alelouya! Epi swiv li pazapa, o bon Sovè, o bon Sovè. Ou mèt kanpe, wi. Vin kondwi mwen. Kanpe sou de pye w, m fini, wi. Ve jouk lòt bò, kote zanj yo ap chante non ou. E mwen p ap tounen ankò. Miray la te bati. Ènmi yo te wont. Satan avèk tout akolit li yo te wont. Jezi genyen batay la. Jezi ap genyen batay la nan lavi w. Defi yo ba w la, Jezi ka leve defi a. Jezi pa pran nan defi. Jezi pa pran nan defi. Alelouya. Jezi pa pran nan defi. M pa vin preche w yon bagay m pa konnen. Mwen viv li. Mwen viv li. Mwen viv li. Menm Bondye sa ki te sove m nan, li ka sove w. Menm Bondye sa ki te avèk Neyemi an, li avèk Ayiti tou. Li avèk Ayisyen yo tou. Èske ou menm ou disponib pou kite Bondye itilize w? Si se ou dakò pou Bondye itilize w, m ap mande w pou w apwoche devan. Kote m ap mande pastè Fenelon pou ka priye pou nou. Sele lavi nou. Se dekwa lè Jezi va retounen ankò pou nou tout, nou va avè l nan syèl la pou toutan e pou toutan. Amen. Si se dezi w, vin devan. Pastè Fenelon ap priye pou nou. O bon Sovè, vin kondwi mwen, fè mwen rive jouk lòt bò, kote zanj yo ap chante, e mwen p ap tounen ankò. Notre Dieu, notre Père céleste, en Jésus, ankò yon fwa nou vin devan w. E nou konnen w prè pou resevwa nou paske w te di nou priye san sès. Nou pa ka fè anyen san ou, se sa ke w di nou nan Bib la. Sans moi, vous ne pouvez rien faire. Men ou di nou pi devan, je puis tout par Christ qui me fortifie. Nou ka fè tout bagay lòske Kris nan lavi nou, l ap ban nou fòs pou nou fè yo. Nou di w mèsi pou sèvitè, Pastè Philemon ki sot pale nan non w. Li pataje eksperyans li ansanm avèk nou. Se pa pa aza ke Pastè Philemon nan mitan nou. Nan yon rankont de jèn, nan yon selebrasyon pou moun ki pi jèn yo e ki angaje yo pou kapab prepare jèn. Wi, Senyè, mesaj la byen tonbe. Li tonbe nan sans pou kapab fè nou konprann, e sitou pitit ou yo ki nan Club des Éclaireurs, pitit ou yo ki envesti chèf gid e ki ap travay avèk jèn, li fè nou konnen ke genyen yon fiti pou nou ke Jezi prepare. Nou mande w, Senyè, nan moman sa, w a va beni chaken de nou. Beni paran yo ki vin la, Senyè. Plizyè ladan yo, se mirak la ke w te fè pou ke yo te kapab egziste. Konbyen bagay ke Satan fè pou l te elimine yo, jisteman paske y ap sèvi yo, Senyè. Men ou di nou, nou pa gen anyen pou nou pè, paske Jezi fè pou nou des projets de paix et non de malheur. Nou vin devan w, Senyè, n ap mande w nan moman sa pou ke w kapab touche chak moun, chak moun ki vin chèche quelque chose. Ou konnen kisa ke y ap chèche, Senyè. Ou pa bezwen moun ba w enfòmasyon. Dayè, se ou menm ki pale atravè yo, atravè yo pa le Sentespri, e ki ba yo enspirasyon pou ke yo kapab vin chèche yon benediksyon espesyal nan men w. Wi, Senyè, petèt gen ladan yo ki pase nan menm mizè sa a ke pastè Philemon sot pale a, Senyè. Gen ladan yo ki ap soufri. Gen ladan yo ki ap mande, men poukisa m nan pwoblèm sa yo? E pafwa menm yo mande kote Bondye ki te fè yo a. Men genyen espwa pou moun ki mete konfyans yo nan Jezi. E se poukwa nan moman sa, Senyè, n ap mande w pou retire tout dout lakay pitit ou yo. Retire tout dout lakay jèn yo, Senyè, afen ke yo kapab konnen ke Bondye gen yon pwojè de pè, yon pwojè de reyisit, yon pwojè pou ke yo kapab monte pi wo ke kote ke yo ye a, Senyè, e aprann sèvi yo de fason aske yo kapab fè eksperyans ke pastè fè, e konsa yo kapab vin pale lòt moun de kisa ke Bondye fè pou yo. Senyè, mèsi dèske ou voye mesaj sa egalman, pa sèlman pou jèn yo, pa sèlman pou moun ki pase devan yo, men ou voye l pou legliz Pègam. Wi, Pègam ap soufri lontan. Pègam genyen yon konstriksyon pou l kapab fè, men jiskaprezan bagay yo poko nan plas yo. Wi, ou te fè pwojè de pè e non de malè pou Pègam osi, Senyè. E se poukwa n ap mande w pou kapab louvri pòt kote k pa gen pòt, fè chemen kote k pa gen chemen. E se konsa temwayaj kapab rann de bonte Bondye sa, de pwisans Bondye sa ke n ap sèvi a. E se konsa temwayaj yo lè y ap rann, Senyè, lòt moun kapab pran desizyon pou yo konvèti. Senyè, mèsi dèske w te pale avèk nou. Mèsi dèske w ede nou konprann. Mèsi dèske moun ki te dekouraje, ou montre yo ke gen espwa. Moun ke yo di ki p ap anyen yo, ou montre ke gen espwa, Senyè. Aji, Pè Selès, aji selon tes projets de paix et non de malheur, paske nou priye nan non Jezi, lui qui vit et qui règne au siècle des siècles. Amen.